Sot swiv prestasyon Dorval, Revanche Greggy avèk Kensley. Ebyen, kounye a la, nou pral fè apèl trè rapidman avèk Jefferson Nerzin. Men avan ke nou fè, nou rele l vin sou sèn nan, kiyès li ye? Se yon ti jenòm, li gen 22 lane sèlman. Li fini avèk lekòl klasik li, li etidye kisa, refrijerasyon. Mwen renmen sa, jèn yo chèche mete yon bagay lan tèt yo, pou yo fè, pou yo konbat a lavi a. Anben, se sa l ye. Epi, li menm, li ta renmen vin yon gwo mizisyen, li fè seramik tou, li konn fè desen e li konn chante, yon talan kache nou pral dekouvri la jodi a la. Men avan ke nou fè plas avè l la, Ann konnen kiyès li ye. On ti kout pye lakay li, se ti bway ki sòti Jeremi. M konnen gen anpil Jeremi la. N ap aplodi ankò yon fwa Jefferson. Dokimantè la, n ap tounen. Nou se kretyen, li leve nan yon legliz kretyen. Men se yon sèl kou, se yon sèl kou, m tande l di kounye a se sosyal li fè, mwen m te toujou syans ke li chante pou Bondye. Men m konnen se te yon atis li te ye. Depi tou piti, li ni fè penti, li chante legliz lan. Men, depi l nan konkou sa, tèt li e kòmsi li kòm ale nèt nan yon sèl bagay, atis chanpyon. Tout pòt lakay kote m te ye Jeremi an, chanpyon. Li di men konbyen lèt li genyen, men ni tout bagay chanpyon. Li pran non l, li fè yon ta de bagay pou l kapab mete chanpyon. Li di depi l t ap ekri tès lan, li di se chanpyon l te reve. Bon, m pa konnen. Medam ti tèks sa se pou nou men m santi 16 ba pa ase. Vin chita pou nou tande m e yon ti chèz ba pa ase. Nou presyez tankou bijou m vle pran defans nan jouk li jou. Ane a gen anpil jou onore n sèlman 8 mas pa ase. Pase bòn jounen koz jodi a se pou nou medam. Dèfwa yo fè n abi men m di ase pou nou medam. M anvi peyi m gon leta k panse ak se pou nou medam. Jenner gen anpil love e love sa se pou nou medam. Mwah. Jenner m panse li s on atis tout bon. E l fè prèv li, li trè elegan, trè devwe, e li gen anpil vizyon, e li gen anpil detèminasyon. Se sa k fè, jounen jodi a, li arive pami les 10 finalistes. E nou menm, antanke fanmi Jenner nou konte sou li. Paske li fè anpil, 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 anpil demach pou l ta rive record mizik lan, tou sa, pil pwoblèm li te rankontre, li di non, m ap avanse, m kapab. Sa se fyète l toujou genyen, li pa janm bese lèbra. Apa de mizik, mwen se yon teknisyen an refrijerasyon e klimatizasyon, mwen se yon karelè. E aprè mizik, lòt talan ke m genyen, m konn eseye pratike, se desen. Men m te plis konn fè l lè m te pi piti. E pandan m rive nan laj sa yo, m plis eseye eksplwate kapasite ke m genyen pou m ekri epi pou m rape. Lè ke mwen te wè tèm konkou lan, ki se dyalòg nasyonal, mwen te wè se yon tèm ki vrèman enpòtan pou mwen menm antanke jèn, paske dyalòg nasyonal lan se chak gwoup moun nan sosyete an, mwen menm ki fè pati de jenès la, mwen menm mwen gen mo pa m tou pou m pote nan dyalòg nasyonal la, paske jèn yo dwe patisipe. E lè m te wè tèm nan, mwen te twouve se te vrèman lojik antanke atis pou m bay sa ke m panse sou dyalòg nasyonal e enspirasyon m. Pou m enspire pou m ekri tèks sa, m kapab di, nan yon sans, mwen rale tout pwoblèm ke m wè peyi an genyen, mwen eseye atribye yo avèk de pwopozisyon, de pwopozisyon ki ap pwouve vrèman ke dyalòg nasyonal lan li enpòtan. Mwen rankontre avèk Junior Zin nan lise Petyonvil, nou fè klas ansanm, nou fè reto, filo ansanm. Donk, malgre ke nou nan menm klas ansanm, se an filo m rekonèt li kòm yon atis, kòmsi malgre li te toujou ap fè mizik, men m al rekonèt li an filo, epi pandan m ap tande yon mizik, epi m fè waw, m di kèt, mizik sa frape m, m di kisa, m di oh, li menm ki fè mizik sa, epi m vin ap, kòmsi lè l ap pale, lè l ap enspirasyon li, ou santi ke tout bagay yo se vre, yo rive sou ou, li gen fon wè se yon moun k ap pale ki konn sa l ap di an, epi pou travay li an tou, ki ke li reyalize avèk yon senp telefòn, sa vle di ni cover mizik li se telefòn li, ni beat mizik li sou telefòn li, li travay tout bagay se sou telefòn, m fè waw, m di gade yon talan. Se yon gason ki trè janti, ki trè, m ka di, ki gen sans de l'humour, ki konprann moun, ki toujou la pou ou, ki toujou pou ba w konsèy, ki gen konsèy, okontrè m konn di gèlè l gen yon sèvo granmoun sou li, paske gen pe pawòl l ap di w, fò ta di se yon granmoun k ap pale ansanm avè w. Waw. Antouka, se m kontan paske mwen se VIP atis lan, mwen se atis, mwen se fanatik prefere l. Epi mwen swete ke li fè siksè avèk, paske li vrèman kwè nan mizik li, mwen swete li fè siksè nan mizik. Atant Djenerzin pou final lan, li trè senp. Se rive sou piblik mwen, rive sou jiri yo, epi chanpyon, se sa wi ki genyen kòm atant. Trè senp. Mesaj ke Ayiti Dekole ap veyikile an, 10 finalis yo ap veyikile an, ki se dyalòg nasyonal, m kapab di se dènye zèl kat la. Se youn nan pwen ki vrèman fò pou ede peyi sa a dekole. Kit ou jèn, kit ou granmoun, politisyen, menm si w di w pa an afè politik, men vi nou, an pati, li depann de li. Dyalòg nasyonal la, li enpòtan, e li enpòtan pou nou tout. Chita ansanm pou n fè yon dyalòg nasyonal. Chita ansanm pou n fè yon dyalòg nasyonal. Chita ansanm pou n fè yon dyalòg nasyonal. Nan tout kay la, se chanpyon mesye a ekri sèlman. Se yon mizè gen moun ap pase avè l. Yon talan ki te kache, ki te anndan kay, men jodi a la, lemonn antye pral konnen, pral gade kapasite mesye sa, jèn sa, ki deside se mizik li pral fè kòm cheval de batay li. Nou pral swiv prestasyon Djèzen, Jefferson Nerzin. Men m kwè yo rele w Djèzen tou. Djenerzin. Men ou gon fanatik ki renmen w anpil wi. Number one. Number one. Mèsi anpil. Ann aplodi. Fanatik nimewo 1. Nerzin. Prestasyon. Jèn nèg la wi. Chita. An. Djenerzin. An. Dyalòg nasyonal. J-N-E-R-Z-I-N. An. Ayiti nan tan lontan se te yon bèl marabou. Alèkile l vin lèd e li sal tankou malabou. Ak bout tè sa, zansèt yo te gen gran vizyon, te gen lanmou youn pou lòt, pa t gen youn kont lòt e pa t gen anbisyon. Si yon jou nou te fò, se paske n te nan kominyon. Anba ble e wouj la, sa k te fè fòs nou se linyon. Yon reyinyon enpòtan pou sa m ap fè on pwopozisyon k ap bon pou tout moun ki nan pouvwa oubyen opozisyon. Pozisyon pa m se pou n fè yon chita pale pou n kreye kondisyon pou m ret nan peyi m si m ta prale kite m pale n santi pèp la k soufri plis lè peyi a lòk e pou n evite kriz sa yo pliz nou bezwen dyalòg dyaloge se mwayen k pi senp e ki pa konplike pou n fè avan men avan sa tout moun dwe enplike. An nou kite se mwen k pi bon malgre tout gwo kritik. Mwen vle wè yon bèl antant ak tout pati politik. Se gonm divizyon ki fè peyi a kole. Poukisa n pa ini nou pou Ayiti dekole? Oh! Avan n kite l fin redwi an sann, ak konviksyon ann pran desizyon pou n chita ansanm. Chita ansanm pou n fè yon dyalòg nasyonal. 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 Dyalòg sa dwe gen reprezantan peyizan yo, san bliye pwotestan, katolik ak vodouyizan yo. Nan 5 dizan yo, Ayiti ka vin gran, silans nou te kreye yon vid, yon dyalòg ka konble vid lan. Meyè gid lan se chita pou n jwenn solisyon. Aprè n ap sezi wè kijan n ap fon revolisyon. San eksepsyon, dyalòg ka ini nwa avèk milat. Ann pran konsyans e n ap reyalize yon pakèt mirak. Se gonm divizyon ki fè peyi a kole. Poukisa n pa ini nou pou Ayiti dekole? Oh! Avan n kite l fin redwi an sann, ak konviksyon ann pran desizyon pou n chita ansanm. Chita ansanm pou n fè yon dyalòg nasyonal. Ede m chita ansanm pou n fè yon dyalòg nasyonal. Chita ansanm pou n fè yon Chita ansanm pou n fè yon dyalòg na. Se te frè G Nerzin. Jefferson Nerzin. Mete frè devan non l, frè G Nerzin. Frè? Yo te deyò nan legliz la, hein? Mwen renmen chemiz sa anpil wi, Jefferson. E ou konfeksyone? Sa se MJ Collection, m tou pwofite salye l. Mèsi anpil. Ann pran.